Leta pa ka serye ke nèg sa non. Ay met twazyèm nan, nou pa nan kidnapin, nou pa nan vòlè non. E misye ki gran sa Ezekyèl ki koz nap fè tout bagay la nou la, nap fè tout sa legal wi menn. Papa, papa, mwen ap fè sosyal, yo arete l, nou e siyen nou, nou e siyen nou, ou konprann sa m di w lan, depi se Ezekyèl papa nou di. Papa tout non yo, depi se Ezekyèl se papa tout non yo. Aprè arestasyon Ezekyèl la, kijan zòn nan ye kounya la? A nou pa kontan, paske Ezekyèl se papa lavi, papa pèp, papa lavi, papa pèp. Nou konnen lè li t ap dirije zòn nan pa t konn gen ti vòlè. Pandan arestasyon l la, èske gen moun ki tante vin nan zòn nan vin vòlè? Non, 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 jamè bagay sa. Jamè, jamè, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa la. Pa gen bagay sa la menm. Masisi! Mwen vann kòb ou a pran remèt ou tande, ou menm ansanm avèk TT. Kòman zòn nan ye aprè arestasyon? Ebyen ou wè kòman zòn nan ye, nou tout fristre, nou tout nan lari, n ap mande chèf nou. Pase vòlè pa konn gen fanatik, kidnapin pa konn gen moun dèyè l. Ou konprann? Ok, nou mande pou yo libere. Nou mande pou yo libere. Ezekyèl Alexandre. Si toutfwa dcpj oubyen enstans konsène yo pa chwazi koute revandikasyon nou yo, kisa nou ap fè? Y ap tande l kanmenm. N ap fè kare fè sa n ap fè a. Nou p ap kraze, nou p ap brize paske nou pa konsa. Men n ap toujou fè manifestasyon, nou pa la pou n fè vyolans. Manman cheri, leta pa ka serye ke nèg sa. Leta pa ka serye ke nèg sa non. Ay met twazyèm nan, nou pa nan kidnapin, nou pa nan vòlè non. E misye ki gran sa Ezekyèl ki koz nap fè tout bagay la nou la, nap fè tout sa legal wi menn. San vòlè san anyen non. Leta ka serye ke nèg sa. Menm chèf de lapolis la pa ka serye nèg sa yo. Menm chèf de lapolis la pa ka serye. Li pa ka serye ke nèg sa. CPJ pral arete nou tout ki la. Ke yo mèt arete nou. Li pa ka serye ke nèg. Kisa Ze te reprezante pou nou anndan twazyèm nan? Ke leta ba nou misye, ou konprann, pou nou jwe a misye paske se nou menm, se misye ki souf nou, se misye ki kè nou. Aprè Bondye nan syèl la, sa n ba ou, se misye ki souf nou. Ke leta degaje nou, nou ba nou misye. Menm ki kòmande tout zòn nan, sa vle di li mande lapè nan tout zòn nan, paske si se pat Egzekyèl, nou menm, nou t ap kouri, nou t ap rive pòs machann, nou t ap kouri. Se akoz de li menm ki fè nou fonksyone, nou rete nan zòn nan byen ta, mache nòmal, tout bagay nèt. Si se pa li menm, paske misye lapè l kreye. Li pa kreye ankò, se lapè l kreye. Se papa lavi. Wè, Mòvann avèk Teriel. Se lajan yo pran nan men yo ki fè y ap fè sa y ap fè a. M pa konnen yo pran lajan ki fè y ap fè sa y ap fè a. Paske Teriel te rete a bouch pa l, li te di konsa ke l pa t konn Egzekyèl. Se Mòvann ki te ba l telefòn, ki te ba l foto l. Paske se kòb li pran. Teriel t abite nan senkyèm avni. Teriel se yon vòlè l ye. Si Teriel pa vòlè e kounya ni Teriel ni Mòvann se vòlè yo ye, vòlè telefòn yo ye. Byen fèl, byen fèl pou n voye l bay TT wi. Byen fèl pou n voye l bay TT. Papa l vòlè, l pa di papa l vòlè. Nou nan lari n ap mande kisa? Ze a n ap mande liberasyon l. Li pa konn fè mal, li pa konn nan kidnapin, libere Ze a. Se sa m ka di. E Ze a fè n ap viv la, nan twazyèm nan la. E li mete nou sou moun la. Li pa konn fè mal, li pa konn tiye moun mal. Men sa Ze a! Men sa k rele Ze a. lapè. Ou tande m? Jou l konsa l dwe mouri. M pa konn poukisa nèg yo fè politik sal sa avè l. Ok mesye. Respè. Jodi a nou la, n ap mande liberasyon Alexandre Exechiel. Jodi a se menm jan n ap di l aprè kontak la, lapolis se nou, nou se lapolis. Jodi a n ap redi ankò yon fwa, Exechiel pa t bandi, pa t kidnapè, Exechiel se yon fonksyonè leta, se yon anplwaye edh, pou jounalis ki pa t konn sa yo. Jodi a pa bliye, Louberson Benjamin di Ti Youri kòm yon fonksyonè leta. Jodi a n ap redi l ankò yon fwa, nou pa pral di ankenn bagay ke plis ke liberasyon. Menm jan w ap gade l la, lapolis se nou, nou se lapolis. Jodi a se nèg geto a, nèg senkyèm avni, nèg dezyèm avni, se yo k anndan lapolis lan wi, k ap touche ti kat plim ris lan, se yo ki patou avè nou. Sa k fè, n ap mande liberasyon Alexandre Exechiel, n ap mande komisè gouvènman an pran responsablite l. E jodi a tou m ap lanse mesaj sa a bay Theriel Thelus a Morvan pou n di èske se yon bandi k ka gen tout moun sa yo? Jodi a fò w vire pou w wè, èske se yon kidnapè k ka gen tout moun sa yo? Men lapolis fè kwè ke y arete misye ansanm avèk 2 zam. Kisa w ka di de sa? Nou te tande deklarasyon Jimmy ki se polisye a, Junior Claude, ki di zam yo pou li. Afè pa nou. Mwen menm chen mesye mizè, pa vle nou pou yon lòm. Konprann? Pa vle nou pou yon lòm, pa vle nou pou yon imen. Reflechi, lage koko manman w. Reflechi, lage koko manman w. Ezekyèl, lage Ezekyèl. Ezekyèl pa nan vòlè, lage l. Lage Ezekyèl. Arete l. Pa vin vòlè telefòn nou, gyèt manman w. Vin vòlè, pa vin vòlè telefòn nou, gyèt manman w. Donk, èske nou pral kapab pran reyaksyon Ti Youri, li menm ki ansanm avèk nou? Ti Youri, ou prezan sou Tripotay Lakay, di nou non kisa ki esplike prezans ou la? Bon, prezans mwen, sa ki esplike prezans mwen se liberasyon frè nou, Alexandre Exechiel. Men kòm gon mesaj komite avoka yo ap bay, apre mesaj la, m ap pale, se liberasyon ke n bezwen. Ezekyèl, yo konn kiyès Ezekyèl ye e yo fonksyone avèk Ezekyèl e se yo menm tou ki pwofite pou yo fè Ezekyèl sa k ap pase jodi an la. Men Ezekyèl se yon moun e moun tout moun li ye e tout moun konn kiyès ki Ezekyèl. Si Ezekyèl te yon gang, ou pa t ap janm wè popilasyon sa dèyè l. Menm mwen menm m pa t ap vin kanpe devan kamera pou m ap pale de Ezekyèl. Ezekyèl se yon moun ki travay anpil e ki goumen anpil pou met twazyèm nan an pè. Men, Ezekyèl pa ka fè tout bagay pou kont li. Li pa gen moun ki akonpanye l. Men nan zòn pa nou an gen lapè. Se gras a Ezekyèl ki fè n ap viv la a nan Bòlòs la toujou. Matisan kraze men nou toujou ap viv byen. Men, yo konnen yo te ka kraze rèv Ezekyèl. Non, rèv Ezekyèl p ap pèdi. Pitit manman Mari pa janm pèdi batay. Ou pale de Ezekyèl fonksyonè leta. Se nan ki fason Ezekyèl ye? Wi, Ezekyèl fonksyonè leta. Ezekyèl se yon anplwaye leta li ye. Machin ki nan men l nan kiyès ki ba li l? E leta ba li l. Ezekyèl ap travay avèk leta. E leta konnen pou kisa li kenbe Ezekyèl. Paske l konnen Ezekyèl se yon moun ki dwat li ye. Ezekyèl pa nan kidnapin. Ezekyèl pa konn fè kadejak sou moun. Ezekyèl pa konn vòlè. Se gras a Ezekyèl ki fè nou n ap viv an pè kote nou ye a la. Ezekyèl pa yon vòlè. Ezekyèl pa kidnapin. M panse leta gen ase de kapasite pou l wè. Bon, sa se, m pa konnen si se yon regleman kont oubyen si se yon moun ki arete Ezekyèl pou yon rezon byen detèmine. Nou menm jiskaprezan nou pa konnen. E pou rezon sa a ki fè nou nan lari a jodi a, e rezon an nou menm nou bezwen konnen jodi a, kisa k fè Ezekyèl nan men lajistis. Jodi a fè 8 jou depi Ezekyèl deyò, nou menm nan pèp twazyèm nan nou pa viv pandan 8 jou a. M pa manje, wè li, e bwè m ap bwè sèlman. Ezekyèl se papa pitit mwen. Ou sou Tripotay Lakay, di nou kisa ki esplike prezans ou. Bon, prezans nou la se yon demach sitwayen ke l ye. Etan done ke nou genyen yon sitwayen ki andedan kominote a k ap viv ansanm avèk nou, ke swadizan yon seri de moun, pou yon rezon ke pèsonn pa ka konprann, ak deside asasinen karaktè l, nou vin di yo tou senpleman, sitwayen, moun ki nan men yo a se yon sitwayen. Se pa yon moun ki ap kreye bagar, se pa yon moun ki enpeche popilasyon an viv, men se yon moun ki poko janm mawon nan vi l. Tout moun konn sa. Ezekyèl leve chak maten l al travay. Li retounen lakay li chak aprèmidi. Donk si misye te gen demele ak lajistis, se lajistis ki konnen poukisa l pa t arete l depi tout tan sa a. Kite mwen di sa, daprè ou menm kisa ki ta alabaz arestasyon an? Se ta. Bon, jiskisi nou pa ka di w nou konnen kisa k alabaz arestasyon an. Tou senpleman, Ezekyèl arete, nou menm nou di ke nou mande lajistis pou l fè travay li. Se avèk lajistis ki pral detèmine poukisa, pouki e poukwa. Sof ke Ezekyèl se yon sitwayen. Bon, Donk, ou sou Tripotay Lakay, di nou kisa ki esplike prezans ou. Bon, prezans mwen, jan ke kamarad la t ap di l, Mèt Gary, Prezans mwen antanke pitit twazyèm sikonskripsyon pou n mande liberasyon Alexandre Exechiel kòm pitit Bòlòs ki sòti anndan twazyèm nan. Se sa k fè. Se sa k fè nou chwazi pou nou la. E sa k fè nou chwazi pou nou la pou n mande liberasyon. Jodi a ann ale. Exechiel se yon fonksyonè leta menm jan avèk Ti Youri. Si moun ki pa t konnen l. Jodi a ban m eksplike nou yon bagay Tripotay Lakay ke m pral lage. E m panse ke se Tripotay Lakay ki pral gen verite sa. Wè Theriel Thelus, e m pral lage yon bòz se li ki pral genyen l. Theriel Thelus se nèg Bòlòs li ye. Pa bliye Theriel Thelus te konn ap ranje telefòn Pòtay Leyogàn. Jodi a ki chwazi, tout moun konnen, Theriel se nèg Bòlòs, nèg senkyèm avni. Li konnen e Ti Youri k ap pale avè l, ki te konn ranje telefòn. Lè Theriel ki te ranje telefòn l al travay nan RCH kòm repòtè. Yo t ap vin revoke l pou menm pwoblèm nan vòlè telefòn nan ankò. Jodi a n ap redi Theriel Thelus, gade pou w wè, tout jounalis yo, tout medya yo wè l. Èske yon kidnapè ka gen tout moun sa dèyè l? Èske yon kadejakè ka gen tout moun sa yo dèyè l? Non. Mwen menm pèsonèlman, yon nèg ki kidnapè, m p ap akonpanye w. M ap di e kidnapè w ye. Yon nèg ki vòlè, m ap di e vòlè w ye. Non. Jodi a, m ap redi l ankò yon fwa, Exechiel se yon sitwayen, se yon pitit Bòlòs, sa se yon pitit twazyèm sikonskripsyon ki t ap goumen pou zòn li, ki t ap ede jèn. E pa bliye, misye se yon inivèsitè. Misye te inivèsite Pòtoprens, UP. Misye pase yon dal lekòl teknik tankou Dyezèl. Se yon nèg ki fòme. E jodi a, n ap redi l, chak grenn jounalis ki la, ki konprann sitiyasyon ensekirite a, se yon jeng. Jodi a, nèg la rete lòt bò, li menm li pa konn reyalite a. Ann al gade l. Kote Exechiel rete a, dezyèm avni. Tou dènyèman la, tikè sot bay dezyèm avni kòm geto de lane wi. Al gade l, jodi a la, tout moun konnen l, tout moun konn verite a. E verite a n ap redi l ankò yon fwa. Nou pa pral fè tak pou tak. Bon, verite a kisa ke l ye? Verite a nèg yo konnen, sa yo mete kòm avi yo mete la. M ap redi l ankò yon fwa dcpj. Si m konnen Exechiel kidnapè, li se kadejakè, demen maten lendi an kenn arete.